Men sèlman m pale ansanm avè l. Wi. Wi, li te rele m talè a la. Okontrè, li ka vin kote m la talè lakay la la. Kisa? Seryezman? Ou ta gentan di m sa, dat mwen pale ansanm avè w la, si w te gentan di m sa, m te ka gentan soti al dèyè l la. Wi, ou konnen, jan bagay yo la, kòb e pa bagay ki fasil pou jwenn nan peyi sa. Ou gen dwa pran kòb pou moun pou regle yon bagay, nèg yo se yon goud yo vle pou yo ba w kòb la. E sa fè m te di w ede pou m fè, bon gade, ban m wè. Bon gade lè l ye la, m pa t gentan, non m pa t gentan al labank al dèyè kòb la non. Sanble demen si Dye vle m pral dèyè l. Wi. Mèsi anpil wi man. Si m pa rele w pita, demen si Dye vle, imedyatman m sot dèyè kòb la labank, m ap rele w pou m ka fè w konnen m sot dèyè l epi m ap di w kòman m ap regle bagay yo. Enben ok, bon, pa gen pwoblèm non. E bòt mwen frape la, nou gentan, nou t ap pale lontan la, fini. Ya, enben ok, bon, pa gen pwoblèm. N ap pale talè. M a rele w pita oubyen demen. Ya, ok man. Bye. Oh, sa k ye frè? Sa k ye piti? Sa k ye la zanmi? Ki kè w kontan konsa frè? Yo zanmi, ann rantre, n al pale anndan. N al pale anndan gason, n al pale anndan. Pale avè m papa, pale avè m. M wè kè w kontan jodi a papa. Yo, chita pou n pale menm. Sa k fè kè w kontan konsa menm papa? Monchè piti, afè Claudia m t ap pale la wi menm. Wi, wi, li t ap mande pou ou, li t ap mande pou ou. Wi, li anfòm menm. Yo, piti, jou yo prèske rive menm. Ki jou yo ye la? Mwen pa ka pale yon jou bagay, fanm rete bagay, bagay. Fanm ou te konn tout bagay deja, ou te kòmanse regle bagay yo avè m, ou vin lage m menm. Yo, bòdè a voye kòb la pou mwen la, demen si Dye vle la, m ta sipoze achte biye a, m ap kite peyi a menm. Biye w di menm. Ya, m ap kite peyi a menm. Yo, pandansetan menm, ou menm ki pou al tcheke kòb la avè m labank wi menm. Se mwen menm. Ya, ou menm ki pou soti avè m menm, paske ou konnen menm, bank yo toujou gen anpil moun, fò n soti bonè pou n ka gentan regle tout bagay, e si n gentan soti nan bank lan bonè, ou pral dèyè tout bagay ansanm avè m menm. Kilè w pral avè kilè w pral dèyè kòb sa yo? Monchè, n ap soti nan 7, 8 è demen paske ou konnen gen anpil moun. Sa vle di menm w ap kite peyi a vre menm? Yo, piti, jan w wè m di w la menm, konsa menm, tout bagay ap fèt menm. Monchè, m kontan pou ou baz mwen, m kontan. Yo, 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 pastè. M kontan pou ou baz. Men, ou wè jan Ayiti a ye menm. Afòs Ayiti sal, menm bout nyaj ki anlè tèt Ayiti a sal. Yo, frè m. W ap kite peyi a nòmalman mèt la, m kontan. Men, m ap ba w yon ti konsèy antanke patnè mèt la. Ou konnen lè yon nèg pati, ou konn poukisa yon nèg kite Ayiti. A, m konnen patnè m vre. E sa m di patnè m vre, m wè m pa ta ka fòse e fòse fè vre paske bon gad konsèy ou gentan ban mwen. Patnè m, sa vle di fò konn poukisa w soti, lakay pa bon, lè w rive menm travay yo jezi tout bagay. Yo, piti, ou pa bezwen enkyete w, m ap kite peyi a menm e ou konnen patnè m ou ye, nou toujou ap vire ansanm, nou toujou ap tcheke ti fanm nou ansanm, ou konnen depi w rele m ban m bri, m ap jere w. Enben men, m kontan pou ou. Yo, frè m. N ap jere sa tande men. Yo, frè m. Pa gen pwoblèm non. Ou pa gen bagay pou w bwè nan frijidè a la menm? Ki bagay frijidè m sa pale la menm? On peyi menm pa menm gen kouran, pa menm gen gaz, m sa pale bagay frijidè. Monchè, m sot achte yon bagay la gad sou tab la pou wè si w pa wè tande menm. Si pa gen tan pran lafyèv la e chans. Pa gen danje menm, m pral gade kòman m ka jere. Wè menm, gade pou wè. Yo! Tande non men. Tande, misye gen yon mayo nwa ekriti blan sou li menm. Misye gen yon mont blan nan men l. Misye gen yon jeans bagay kras penti ladan l ki voye sou li. Misye. Shit, mesye. Jwèt pou de ti mal. M gon ti grenn m pral jere anba la, ou konnen. Ou pa m pa nan bagay jere fanm menn. Fenk rankontre l monchè, menn, fanm nan sot ekri m la, li di m li pou kò l. Ou kite m ale pou kont mwen menn. Ah monchè, ou konnen menn, m ap vini monchè. Yo, enben oke, enben oke patnè m. M pral, ou konn fanm nan pou kò l. M ap tann ou yo lè w fini fò w ban m bri menn. Yeah menn, m ap ba w bri menn. Yeah, enben oke, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm baz. Yeah. Eskize, fè m 85 goud sou depi m maten m poko fè sèvis. Non, non, m pa gen, m pa gen goud menm. Ou pa gen? Ya, m pa gen goud. Men 2500 dola sa w sot pran la. 2500 goud ki? Wi, 2500 dola w sot pran labank lan. Fè kay li ye? Fè kaka, fè tenten tande frè. Ah, kòman sa fè makak la menn? Ok, m fè dlo kò byen kò la frè. Sa w ko wè l ap pote? Gen la ti mesye, poze la, poze la, mesye. N ap pale, n ap pale. Kaka w fè tenten, w te gen kòb la konn foure jis nan fout, fout kòb la te pa fout fè kaka te papa. Se mete kòb bezwen fout banm kowona menn. Pase misye ap tranpe fè makak fè tenten, m kwè w te di w pa gen kòb, m pran pòz la sot. Ta fout misye yon souflèt wi frè. Oh! Se pou misye pete menm. Non, padon kòmandan. Ou pa konn qu'est-ce que c'est le pete, padon kòmandan. Kisa le pete? Qu'est-ce que c'est le pete? Kòman le pete? Le pete est le commandant en chef qui annonce le général Kaka, le général Kaka est en route pour arriver. Sa w di m la? On pete k santi konsa, si misye kaka tonnè boule m mouri tou dwat. Kouri papa! Kouri!